Ariel Henry se yon asasen, li menm ki te fokis sou lanmò de prezidan Jovenel. Misye te ansanm avèk Badio, ansanm avèk moun sa yo, pou planifye sa. Epi jodi la, nou gentan wè li menm kòm premye minis, li se youn nan asasen yo. Kisa nou pral fè avè l? M pa konnen. Men nou menm, le pèp ayisyen k ap gade jodi la, se pou deside sa w ap fè. Mwen menm kòm frè Joel, mwen menm mwen di w, sèvi Jezi, paske se li sèl ki bay verite. Ou pa kab fè moun konfyans. Pèsonn moun. Pa fè okenn moun konfyans. Fè Jezi konfyans jodi la. Remèt lavi w, remèt lavi w avèk le Senyè. Swiv Bondye jodi la. An nou priye pou peyi Dayiti. Ariel Henry se yon asasen, li menm ki te fokis sou lanmò de prezidan Jovenel. Misye te ansanm avèk Badio, ansanm avèk moun sa yo, pou planifye sa. Epi jodi la, nou gentan wè li menm kòm premye minis, li se youn nan asasen yo. Kisa nou pral fè avè l? M pa konnen. Men nou menm, le pèp ayisyen k ap gade jodi la, se pou deside sa w ap fè. Mwen menm kòm frè Joel, mwen menm mwen di w, sèvi Jezi, paske se li sèl ki bay verite. Ou pa kab fè moun konfyans. Pèsonn moun. Pa fè okenn moun konfyans. Fè Jezi konfyans jodi la. Remèt lavi w, remèt lavi w avèk le Senyè. Swiv Bondye jodi la. An nou priye pou peyi Dayiti.